bay lekòl yo, direktè lekòl yo, paran yo, apati de lendi 13 jiska jedi k ap vin la, 4 jou grèv jeneral nan tout peyi a. Nou mande chofè machin yo pou yo rete lakay yo. Nou mande pou se machin lapolis, machin anbilans ki pou sikile nan lari a. Nou p ap responsab okenn lòt machin ki nan lari a. Lendi 13, madi 14, mèkredi 15, jedi 16, nou p ap responsab okenn machin k ap pran lari a la. Nou mande pou tout 10 depatman peyi a leve kanpe jiskaske Ariel Henry ale. Poukisa? Jodi, poukisa? Ariel Henry se asasen, se asasen prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry pa gen lejitimite pou l ap moute gaz la sou do pèp la. Yon gaz kewozèn, sa yo rele gaz blan an, ke ti malere, ti malerèz, peyizan yo ap sèvi avè l. Ariel Henry mete 73 dola. Jodi a se enjistis Ariel Henry vin fè peyi a la, li vin fè pèp la. Ariel Henry vle se nou menm ki pou peye lajan Boulos ak avèk Dimitri Vorbe te envesti pou te asasine prezidan Jovenel Moïse, li vle se nou menm ki pou peye lajan sa yo. Nou menm nou leve kanpe, nou pap peye lajan sa yo, nou pap asepte gaz la moute e fòk Ariel Henry ale. Nou pap negosye depa Ariel Henry, fòk Ariel Henry ale. Mèsi laprès. Mesye m ap di nou klè, jodi a m ap di nou sa, non sèlman ou di ou bay plizyè jou, apati de mentnan peyi a dwe bloke. Pèp la pa dwe kite okenn ti jou ankò pase kòm espas nan peyi a. Yon fwa peyi a dwe bloke. Paske nèg sendika yo konn sa yo fè? Yo negosye sou do chofè moto yo, yo negosye sou do chofè kamyonèt yo, sa vle di ke machin nan mèt moute, epoutan ti malere, ti malerèz yo pral goumen avèk chofè moto, pral goumen avèk chofè kamyonèt. Jounen jodi a, di chofè kamyonèt yo, pakin kamyonèt yo. Chofè bis yo, apati de mentnan, pakin yo. Chofè moto yo, rejwenn nou nan lari a paske gaz kewozèn nan li pi grav pou nou paske yo moute l plis ke kò, plis ke 70 dola. Gaz sa se avè l manman m, matant mwen, grann mwen sèvi nan seksyon kominal yo. Jounen jodi a la, li pa nòmal pou gaz kewozèn ki se gaz blan an moute a nivo sa. Apati de jodi a la, peyi a dwe fèmen tout kote, nou mande Ayiti leve kanpe. Moun ki gen kote bagay ki te antere anba tè, dezantere yo, met manch nou sou nou, pran tout materyèl, ni zam, manchèt, kouto, frenn, boutèy, wòch, pran tout nèt pou nou batay. Epi demisyon Ariel Henry. Nan non vizyon 67 nou yo avèk Wame, nou vin di jodi a, se ase. Paske nou vin konprann travay Ariel Henry vin fè a, se vin toupizi sa ki pa kapab ya, sa ki pa kapab yo. Nou di nou p ap pran sa nan men Ariel, paske imajine w yon moun non w site nan lanmò yon prezidan, kounye a, si w te gen moral, se demisyone. Misye di l p ap demisyone, epi n ap wè tout moun ki bezwen jistis pou prezidan Jovenel Moïse, misye revoke yo tout. Epi kounye a la, li vin nan yon afè de gaz kote pou l toupizi nou. Men m ap mande kote André Michel, kote Moïse Jean Charles, kote Nenel Cassy, m ta renmen yo la kote m. Paske lè prezidan Jovenel Moïse te vle moute 20 goud sou li, lè yo te bloke peyi a, yo te met peyi a an sann. Jodi a nou wè Ricard Pierre, kounye a se li menm ki nan minis planifikasyon k ap planifye bagay yo, paske nou konnen li te nan palman an la, li t ap kraze biwo, li t ap kraze chèz kont bidjè Jovenel Moïse la, kounye a se li menm k ap mande pou gaz, k ap esplike, k ap bay esplikasyon, ki di yo pral fè yon bagay serye pou pèp la. Ebyen, mesye dam, si nou bezwen fè yon bagay pou pèp la, desann sou kòb ministè yo, desann sou kòb nou, paske pèp la li pa kapab ankò. Se sèl ti rès la nou te fè l kado, men kounye a, nou pa ka di n ap vin retire l nan men l. Nou di, fwa sa a, se pou 4 kwen peyi a yo mobilize pou nou di nou p ap pran sa nan men gouvènman defakto Ariel la. Nou di nou p ap pran sa lè ou la fason, kit yo bat nou, kit yo mete nou prizon, kit yo nou touye nou, nou p ap kite lari a toutan nèg yo pa retounen sou desizyon yo. Mèsi. Jodi a, lajan Boulos, lajan Dimitri Vorbe, te peye pou fè asasine prezidan Jovenel Moïse, Ariel Henry. Hey! Ariel Henry pwofite vizaj lan jodi a li Val, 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 val. Kraze chèz nan palman, kounye a moute pral moute gaz sou moun, si polis kanpe anfas nou, n ap fout boule yo, menm jan n te boule lame, n ap kraze yo, gaz pa ka moute konsa. Mwen menm kounye a, tonnè boule m, mesye, m ap vann yon ti bwat sirèt nan men m, k ap goumen, kounye a si m di m pral lakay mwen, kòman m prale? Kòman m prale? Lè w al di m se gaz, e lè yo pran moun pou makak, pou vòlè parèy yo, pou di m gaz moute, kous machin p ap moute. Nan koko manman yo, ki kote? Komisè a pa sèl di etenn kawotchou. Nan koko manman l, pouvwa l genyen, n ap fout boule yo. E pou nou kòmanse, pèp sa a, fò nou sispann moun. Moun tande majorite silansyez ki chita k p ap regle anyen yo, fò n leve je nou, fò n leve tèt nou pou n gade. Se nou menm k ap peri. Nou se fatra. Se sèl fatra ki aksepte kote yo mete li ret la. Sèl fatra konsa. Hein? Kote le kote André Michel tap di Léon Charles pat sesi, oh wi Jovenel tap sesi. E mwen mande kot Moïse Jean Charles? Kot Moïse Jean Charles kounya? E sa map di nou? Mwen m di nou sa, gen de nèg nan peyi a, jounèl mwen wè yo pale, yo ouvè djòl yo, yo kont yon bagay, se paske l bon pou pèp. Se paske l bon pou pèp. E! Moïse Jean Charles pou yon minis, yon minis kidnapè, yon minis ki kidnapè pastè, pastè F, kòman pastè Ferre, pastè Fitness Farah, hein, Jesus Center Ferre, hein, Moïse Jean Charles wi, li minis li kidnapè, li ouvè fèmen djòl kaka l, k ap ranse. Kounya nou fin tiye Jovenel, kounya nou pran pouvwa, e sa n ap fè la? Revolisyon kòmanse! Revolisyon kòmanse! Mwen menm, Barbecue! Mwen m voye nouvèl ba ou, ouvè djòl kaka w, e chita anba avèk zam nan men w, di w ap fè revolisyon, e pa sa k revolisyon Babekyou. Babekyou e pa sa k revolisyon. Mwen m voye nouvèl ba Ti Lapli, Ti Lapli, ou gen zam nan men w, se pa pèp la pou w ap manipile. Non, mete pèp la avè w, menm jan Izo, menm jan pèp Kafou te moute vin jwenn ou Izo, pèp Kafou te moute vin jwenn ou, ou te vin goumen, pran beton, se pa yo pou w ap fè. Soti, soti, antre nan palè nasyonal, mete men nan mouda yo. N ap boule yo. Revolisyon an kòmanse! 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 Se la pou wè. Revolisyon an kòmanse! Se 1000 goud yo te konn ba yo. Men jodi a, men pèp la ap fini yo pa wè yo. Men pèp la ap fini yo pa wè yo. Nèg sa yo, se te tchoul Boulos yo te ye. Tchoul Apèd yo te ye. Tchoul Akra yo te ye. Tchoul Dimitri Vorbe yo te ye. De André Michel, de nèg sa yo. Se 1000 goud yo te konn ba yo. Kounye a, kote yo? Kote pèp la pa ka manje. E sachè dlo pa ka 1 dola. 1 dola. Manman mande yo, se gaz pou al boule. Gen reyinyon ki fèt. Kote yo di, ou ka ba l 2 galon gaz pou met nan lanp li, fò voye l al voye l al koupe bwa, l al koupe bwa pou l fè chabon, pou sispann pou kraze peyi a plis, pou kraze peyi a la, nou menm nou pa pran. Nou di non, nou kont sa. Nou di non! Non. Fò lekòl, fò pran lachè 30 dola, fò gaz la desann, fò gaz la desann, tout fanmi m yo andeyò, fò yo limen lanp, ak kisa yo pral achte, pa gen lajan, peyi kraze, tranbleman de tè pase Jeremi, pase Pestel, li pase Baradè. Fò gaz la pi desann, anmwey Guy Philippe, anmwey, anmwey, bare, bare vòlè, bare, bare, anmwey, anmwey, lè Aristide te la pa Jodi a, nou salye laprès. Kote ou pa gentan ale la anvan nan yo bloke l ale menm. anpil lajan ki bay nan baz pou atake Mèt Caleb Jean Baptiste pou liberasyon timoun nan ta dwe n ap mande. N ap di batay la ap kontinye, n ap di militan konsekan yo kanpe avèk nou pou nou batay jiskaske nou jwenn non sèlman e tout moun ki asasine Ti Blan Tatou yo, tout moun ki asasine Badio yo, tout moun ki asasine Badou yo, e tout moun egalman ki te vrèman pran pèp la mete l nan lari ki koz pèp la pran bal, pran gaz, e jodi a k al byen viv e kite pèp la nan mizè. Jodi a n ap kontinye batay, m panse ke nou pral kafou ayewopò la a, nou pral fè yon bagay malè kote ke pou n di nèg yo sa yo panse a e se pa sa. Nou jire 7 fwa 77 fwa. M pito mouri! Kòm se sa y ap konplote, y ap konplote pou yo asasinen m apre plent lan, mwen pito mouri. Nou konnen m konnen nou. Mesye, m ap pale avèk nou. Nou konnen m konnen nou. Nou konnen m konnen tout sa nou ka fè. Men atansyon, nou konnen m pa konn fè bak, m pa konn fè lach e nou toujou di sa. Pou batay pèp la, m prè pou m mouri. Mèt Jean Baptiste, Mèt Jean Baptiste, kisa w reponn avèk moun ki di konsa se nan menm se menm opozisyon k ap travay la ki o pouvwa ojodi? Ebyen, e pa menm opozisyon an. Se yon branch nan opozisyon an k ap travay e k ap byen mennen. Lè w gade nèg ki te kote mwen, ki t ap di lè gaz la t ap moute sou 7 jiyè, sa pa ka fèt, jodi a ou wè se yo k ap di fò gaz la moute. Tout moun wè l, nou klè, pa gen manti la, pèp la wè klè. Nou p ap pran bò lame. Jodi a, nou menm ki konsekan, nou menm ki pa t ap batay pou djòb, nou menm ki pa t ap batay pou manje, nou menm ki t ap batay pou yon demen miyò, se poutèt sa jodi a nou nan lari a avèk tout militan konsekan yo, militan Channmas, militan Bèlè, e militan tout kote, Dèlma, nou vini pou n di ke batay la ap kontinye, wè pa wè, wè pa wè, gaz la pa ka moute, wè pa wè fòk byennèt la, fòk pèp la jwenn byennèt la, wè pa wè. E si gouvènman an pa deside fè bak? E si gouvènman an pa deside fè bak? E si gouvènman an pa deside fè bak? Se pèp la k ap pale, wè pa wè fò nou fè bak. Mèt Jean Baptiste, e si gouvènman an pa deside fè bak? Yo konte pran lari an tou, yo pa pran pouvwa. Ki mesye Daril Baltazar ansyen konsil avèk mesye Wisky, ke se sekirite l, ebyen konplo a ka soti la tou. Paske mwen gen dè militan Robin Bégué ki denonse yo, mwen se avoka militan yo. M pa pote plent kont kikonk, men si militan yo, yo gen prèv, yo pote plent, se nòmal fò m asiste yo, kòm avoka yo, pou y al pote plent pa nou ki de dwa pou kamarad de konba yo, Ti Blan ta tou jwenn jistis. E nou jire sou vi nou, 7 fwa 77 fwa, m pito mouri ke Ti Blan ta tou al jistis. Nou p ap pran lòt mo ankò ke Jean Dany. Jean Dany le dènye.